Ou pa pase kondisyon pandan domino ap mache. Se anvan domino mache. Ok, ok, ok. Aprè men an, toutou bwa. Pran byè. Li pa vin met bwa nan zòrèy misye. Se a bèl domino n ap bay la, men. Ay bil domino etranje n ap bay la. Etranje! Nèg yo, mesye. A gen la, a gen la, a gen la, mesye, a gen la, a gen la. Poze n poze. Nou poze baz, on domino, on domino chen k ap jwe la, zon. Kèt, mesye. A gen la. Se zanmi m nou ye, mesye. M vin kote nou, mesye. M konnen nou lontan. Nou ka ban m advice, mesye. M vin kote nou pou nou ka ede m, mesye. Kisa k pase? Sa k pase? Nan ki sitiyasyon w pran la ou menm? Yo! Pa di se fanm non. Yo, yo, yo. Pa di se fanm. Fò ta nou te konnen men. Pa di se fanm. Yo, mesye m damou de fanm alafwa, mesye. Mesye, tann, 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 mesye. Se pa misye k konn vin nan gwoup ap di nèg pa renmen a de fanm alafwa, pa maltrete pitit fi moun yo. E misye, wa Salomon misye. Mesye, nou wè sa m wè a? Misye k toujou ap vin nan baz ap preche nèg piga w pran de fanm. Men kounye a l damou pou de fanm. Yo, m pa konprann nou baz. Bon e baz nou ye. Genlè e reve misye ap reve. Mesye, m pa konn sa m fè vre non mesye. Wè m gen solisyon an menm. Se baz nou ye, tankou frè nou ye la menm. Ou wè de telefòn sa yo la? M ap mete yo konsa. M pral rele fanm yo. M di yo konsa nou mawon. Konprann? M pap di yo poukisa m mawon non. Lè yo vini m ap esplike yo poukisa m mawon. Sa k dakò pou l fè sa nou di a, e fanm nan men. Bèl ide baz. Mesye, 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 yo, pran kòd la. Pran kòd la. Pran telefòn. Se mare. Yo, yo, mare misye, mare misye, mare misye. Yo. Se la. Yo. E vòlè li, mare nèg la byen pa. Ah, misye byen zo. Fout l anba kòd. Ba nèg sa, ta sipoze met. Bon. Mesye, e kounya n pral wè ki fanm ki renmen misye vre. Yo. Nan, mesye, mesye, fè on ti silans, m pral rele m wè kiyès ki renmen misye vre. Kòm misye di l renmen tou de fanm yo, m pral wè. Se ou menm ki rele Ria? E, cheri, nou kenbe mari w la. M gon zam nan tèt li, l gon emergency, se sèl ou menm ki ka sove l, fè vit vini m ap tann ou la. Paske mwen menm a mesye w la, nou pa nan kaka jodi a. Fè vit vini n ap tann ou. Misye di konsa li renmen avèw. Ta la nap distrè nou nap jwe domino misye vin la l vòlè 2 telefòn. Ou wè nan sa, se sèl ou menm ki pou ta peye pou n pa tiye misye. Cheri. Nèg ki renmen w anpil la wi. Oh, m pa konnen l non, m pa nan afè avèk vòlè. Wi, ou pa konn misye. Bon misye di se avè w li renmen kounye a ou di ou pa konn misye. M pa konnen l, m pa konn mesye sa. Non mesye. Gade, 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 gade m di w. Gade m. Ou pa gon lòt moun ki ka vin sove w la? Ban m, ban m, ban m telefòn. Ou pran nimewo Sayou, rele l pou mwen, rele l pou mwen. Yo, si fanm sa vin la l di l pa konnen ankò, sa ou pa gen ka sove ankò non. Paske sa fè dezyèm chans m bon, m pa ba w lòt chans ankò. Nèvèz ou. Mesye, manzè e madanm mwen te. Ah, mesye. Ok. Si e madanm ou mwen te vini, mwen pa kyèz ou. M ap rele fanm nan kounye a, gade sa. Bon, wè sa m ap mete l sou spikè. Madanm ou. Alo? Yeah, se ou menm ki rele Sayou a? Yes, se mwen menm wi, Sayou. Koute, m kenbe yon nèg la, n ap jwe domino mwen menm a patnè m yo, n ap chill. Misye vin la l vòlè 2 telefòn. Kounye a nou gen misye mare la, zam nan tèt li, se sèl ou menm ki ka vin sove. N ap tann ou la, si w pa vini fè vit, n ap tiye misye. Fè vit, paske misye di se ou avè w li renmen, se ou menm ki renmen l. Wi, ou ka ban m adrès la silvouplè? Bon, adrès la se 51 66 rue Lenia. M ap tann ou. Fè vit. Pandan nou la n ap jwe domino nou wè 2 telefòn misye vin la pou l vòlè 2 telefòn nan men nou. Telefòn nou ankò wi. Wè sa? Telefòn nèg baz. Nou pa tolere bay sa. Nan ki pwoblèm nou te gen ki fè l pran telefòn? Non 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 misye sèlman vini pandan n ap jwe domino li pran pòz moun serye l ap pale avè nou epi l vòlè 2 telefòn yo. Wè telefòn yo? Yo koute 700 dola chak telefòn yo. Ok, m pa gen pwoblèm di w m ap peye. So ou di w pa gen pwoblèm pou peye? Leve misye atè a. Leve misye a. Leve, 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 leve. Poukisa n ap maltrete nèg nou an konsa? M pa konprann. Ey, ou pran kòb mwen deja, m pa konn sa fè n ap maltrete nèg. Koute, koute, m gen kat ou, m poko pran kòb ou, m gen kat ou, m poko pran kòb ou. Ok, kat la nan men w, ben nou pa ka maltrete nèg nou. Poze, poze, wè. Ok cheri, ou ka esplike m poukisa w al fè tout bagay sa yo jiskaprezan, men nèg kanpe a boutèy, zam sou ou. So m pa konnen. Ou ka esplike m? Cheri, m al fè tout eksè sa yo jis pou m te ka fè kè w kontan cheri. Paske m tande w te di w te bezwen yon telefòn. M al vòlè telefòn nan pou m te ka fè w kado cheri. Ya cheri, m pa t voye w al fè tout bagay sa yo. M te di m bezwen telefòn. Se vre bon m pa t ko mande w li. Cheri, malgre m pran imilyasyon sa devan tout moun cheri, yo kenbe m nan vòlè. Èske w ap toujou ret ansanm avè m cheri? Of course cheri, paske m renmen w baby. W ap ret ansanm avè m cheri? Yes baby. Oh. Ah mesye, mesye, ba l pase, ba l pase mesye. Ba l pase. Ba l pase, bay vag, bay vag mesye. E sa yo m ba l, m ba l, m ba l. renmen w. E jodi. Cheri, ou ka marye ansanm avè m? Oh my God! Li se bon sou fanm ki bon, hein, li bon, wi. Wow! Kisa? Non, sa p ap pase konsa.